Guys, videyo an te koupe, kounye a n ap fini l. Sa se lwil lan, nou ka wè sa, li vrèman bèl. Li pa gen dlo ladan l. E l te cho, mwen pa t ko ka vide l nan po a, paske po a se yon po plastik li ye. M kite sa pou m ka vide nan pomad. Kounye a nou pral eseye l, guys. Nou demele cheve a avan. Si m t ap di nou sa, nou te ka panse se manti. Oh, ekleraj mwen pa bon. M te ka di nou sa, nou pa t kwè m, nou wè. Cheve an vrèman gen kap, e sa k fè l ap kase. M pral kòmanse itilize l. Men li, guys. La, n pral kòmanse flite l nan cheve an. Men li, nou flite l. Nou wè, cheve m plen kap vrèman. Nou flite l, byen flite l, epi bagay li, tankou se lè n ap mete pèmanan pou l ka byen pran. Si nou tande ti kriye, timoun mwen yo k ap kriye. Pitit mwen k ap kriye, epi pou nou tankou se lè m ap bagay pèmanan epi byen bagay li. Men li, guys. Se sa k fè m potko lave figi m, figi m vrèman lèd. Eps, stop it. Quiet. Wè, lwil lan vide nan figi m, e sa k fè m potko netwaye l. Men li. L ap vrèman bon, guys, l ap itil nou anpil. Si yon moun gen chanèl pa l tou, pa ezite fè m konnen sa nan kòmantè. M ap abòne avè w, abòne avè m, e konsa n ap rive. Gen moun k ap di w abòne ansanm avè l, epi li menm li pa remèt ou l vrèman vre, li pa bon konsa. Paske se youn ede lòt bagay nan. Ok guys, si n te renmen videyo a, pa bliye pataje, abòne, like, fè zanmi w abòne. Si m te gentan lave figi m, kòve m t ap fè.